Bonjou, bonswa tout moun. Byenveni pou yon sipè videyo ki vrèman enteresan. Nan videyo jodi a, m pote yon sipè teknik k ap pèmèt ou fè WhatsApp Android ou an parèt menm jan avèk WhatsApp iPhone nan. Avan n antre nan sijè prensipal videyo a, m ap swete tout moun byenveni sou chanèl la. Se yon plezi pou mwen m pataje de ide ki vrèman enteresan. Deja, m ap mande pou like videyo a, san w pa bliye abone avèk chanèl la epi pataje l, kòmante avèk yon zanmi w ki pi pwòch. Epi m ap rekòmande pou tout moun rete fidèl a chanèl la. Sa vle di pou nou ede m vanse. Ok, n ap kòmanse la. N ap ouvè WhatsApp gigabay nou genyen an. N ap klike sou 3 ti pwen yo. N ap klike sou GB Settings. N ap klike sou Home Screen. N ap klike sou Other. Ok, entèfas la parèt konsa. Kounye a nou wè stil la pa anlè. N ap klike sou Home Use Style. Home Use Style la. Kounye a w klike sou iOS Style. iOS Style, ok. Nòmalman ou ka wè parèt menm jan avèk WhatsApp iPhone nan. Ok, nou gade nou wè kamera, chat, e estati, apèl. Nou pa wè gwoup la se pa, sa vle di gwoup la tou nan chat. N ap klike sou Separate Chat Group. Apre sa, ou pral parèt nan mitan nòmalman. Epi n ap tounen. Ok, nou ta anvi fè non nou parèt nan plas WhatsApp la ki anlè a. N ap klike sou 3 ti pwen yo, n ap klike sou GB Setting, n ap klike sou Home Screen, Other. Apre sa, n ap klike sou Set My Name. Epi nòmalman, w ap wè non w parèt pa anlè. Mèsi espesyalman chak grenn moun ki rive nan dènye faz videyo a. Pa bliye abone, aktive kloch la, pataje videyo a nan tout gwoup, yon fason pou ka ede nou vanse. N ap wè nan lòt videyo. Bye bye tout moun.